Te pwomèt pou nou ede 1 500 000 fanmi ki nan plis bezwen. Mwen vle sa klè pou tout moun. M ap travay pou m asire m ke lajan an rive nan pòch ou dirèkteman. Pou 1 500 000 fanmi sa yo jwenn ti tchotcho a, se pou te ka ede yo nan moman difisil sa a. Pwogram nan te monte pou moun lavil te jwenn 3000 goud e moun andeyò te jwenn 2000 goud. Ti rès la, jan m toujou di l la, se pou pèp la. Antoulèka, nou menm konpatriyòt ayisyen e jenès la, fòk nou louvri je nou. Paske lè mesyedam yo fin rive sou pouvwa, ala frekan yo frekan, yo awogan, yo pèmèt, yo derespektan. Sitwayen an di w, moun lavil 3000 goud, moun andeyò 2000 goud. Premyeman, sa se yon ensilt. Ensilt de diferans moun lavil a moun andeyò a se yon ensilt li ye. Sa vle di moun andeyò a li menm se yon moso moun li ye. Lè fini sa sa vle di 3000 goud a 2000 goud. Bon, ann pran ka ti Salvadò, yon peyi ki rele Salvadò, yon ti kal peyi tou piti ki pran endepandans li avan yè la. Gouvènman an, li bay chak sitwayen l yo 300 dola chak mwa, li peye bil yo, li jwenn yon estrateji pou yo pa peye pyès bil, pou yo ret lakay yo, li ba yo 300 dola chak mwa. San Salvadò, yon ti peyi tou piti. Sitwayen sa a parèt nan tele, li parèt avèk anpil awogans, l ap ensilte tout popilasyon an. Li genlè pran peyi a. Poukisa moun sa yo pran peyi a la? Sa se premye ensilt la. Mentnan, dezyèmman, lè nèg la di w ti rès pou pèp la, nèg yo fè tout te yo, nèg yo gagote 4 milya dola. 4 milya dola, se pa ti bagay non. Kounye a y ap ofri pèp la 2000 goud, 3000 goud, ti grenn savon, ti bokit dlo, epi se sa k soulajman an. Poukisa yo pran pèp la la? E ti miyèt ki rete a, ti rès la pou pèp la? E tankou lè moun yo ap manje sou tab yo, tout ti miyèt, ti kras ki tonbe pou chen. Antoulèka, m twouve sa se yon ensilt, sa plis ke yon ensilt. Pratikman, moun ki o pouvwa ann Ayiti, yo pa respekte nou menm ki nan pèp la. Yo pa respekte nou menm.